Bondye beniw, mwen espere ke ou trè byen par la grâce de Dieu. Jodi an m vle pataje yon grenn pawòl ansanm avèk ou e m sur ke m pa gen dout de sa ke pawòl sa li ap booste fwa kretyèn ou. La parole de Dieu pral deklare avèk Timothée par le biais d'apôtre Paul, li pral di Timothée konsa, lespri ke Bondye ba ou an Timothée, li pa yon espri de timidite. An nou soulinye sa nan fraz la. Lespri Bondye lòske li vini nan yon moun, Li pa vini pou l pèmèt aske moun sa timid. Non, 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 jamè, jamè. Si ke ou se kretyen, ou remake ou timid, se pou w teste fwa kretyèn ou. Se pou w teste Sentespri ki nan ou an, èske vrèman vre Lespri de Dye li alèv nan vi w? Pou ki rezon? Paske gen sa k rele lespri de timidite. Donk, si Sentespri alèv nan ou, Lespri de timidite antre parantèz pap kapab evre nan viw poukisa pa gen espas nan yon kò imen pou 2 espri gen la vwa o chapit donk se yonn ki pou gen le desi pou lòt la li bese donk mwen vin envitew mwen vin chalenjew pou kapab pa pè pale de kris pa pè temwanye de jezi kri kote w pase kote ou ye di kiyès ki sove viw menm si w pa konn okenn vèsè nan labib Puiske ou resevwa Jezi Kri, ou genyen ou genyen des choses à dire. Poukisa? Paske ou gen yon pase e ou gen yon prezan e ou gen yon futur. Donk, le fait que Jezi Kri nan ou, sa gentan son temwanyaj. Mwen vin di ou sa, lespri ki nan ou an, li pa yon espri de timidite. Se pou w pa pè pale de Kris, se pou w pa pè pa tande moun k ap di non, entèl ap pale de Jezi Kri. Non! Espri k nan ou an, li pa yon espri de timidite. Men plito son espri de sajès, yon espri damou, yon espri de fòs. Mwen vin ankouraje w ke pou mache la tèt haute, paske apot Pòl di, Christ est en moi, est l'espérance de la gloire. Donk si Kris nan ou, ou pa gen dwa pè pale de Kris, paske Kris se l'esperance de la gloire. Se te konsèy sa ke m te vle pataje ansanm avèk ou. Mwen sur ke Bondye ap beni w. Ke gras Bondye kouvri w. Bondye beni w.